sèl ki rele Stèlin nan, e pa ou k mennaj li an? Wi, poukisa? Plent mwen vin pote w pou demwazèl lan. Paske, m aprann konnen l jwenn mwayen, li pran nèg mwen kareman. Mwen vin pote w plent pou li, pou w fè l ret nan wòl li. Kisa? Stèlin pran nèg ou? Jan w tande a. Ti nèg ou wè l ansanm avè l la, e pa dat ti nèg la pale ansanm avè m. Ti nèg la renmen m, m renmen l. Men m potko vle reponn li, m te jis ap pran ti tan toujou avan m reponn li. Men se rete m ret konsa m wè manzè plake a misye. Lè m al chèche pale a misye, manzè fè m konnen kareman o se li k pou ban m pèmisyon pou m pale a Pitè. Ah! Ah, ou wè sa m t ap di w la? Stèlin te renmen w, li te renmen w li gentan pran yon lòt nèg. Oh oh! Ou si sa w di m nan se verite? M ka vin ba w manti sou mennaj ou? Pa janm sezi konsa. Lala? Sa m te di w, m pa t pale w? Humm. Pou Stèlin te renmen w, li gentan pran yon lòt nèg? Antouka, m p ap ka rete anpil non. M vin pote w plent pou li. M pa konn kijan w ap fè sa, degaje w, se pran w ap repran fanm ou, repran fanm ou pou l ka kite bouda nèg mwen an repo, pou nèg mwen ka retounen vin jwenn mwen, e sa m te vin di w. Oh oh, Lala. Enhen, sa m te di w. M poko janm sezi konsa non. M pa t pale w? Antouka, m poko ka kwè bagay sa. Ann ale. Demwazèl, vin m pale w silteplè. An ti chita. Bonjou, kòman w ye? Oh, sa pa demwazèl Pègi a? E li wi, sa k genyen? Ou wè m ap pase byen deside w rele m pou w ap mande m si sa e pa demwazèl Pègi a. Oh oh. E avan yè lè w te timoun wi. Kounya la pou m gentan pa ka rele w pou m mete w chita. Oh oh. E paske m konnen moun bò isi on pakèt bann soumoun yo ye. Depi lè yo rele w pou yo mete w chita la e nan afè moun y ap antre, nan vi prive moun y ap antre. Feye dan yo byen long nan afè moun. Oh oh. Ou gentan gen vi prive? M pa konn sa w ap di m nan la non. Si ou menm ou gen vi prive, sa k fè m pa ka gen vi prive mwen menm? Gon dam ki t ap pale m de ou. Etan done ke m konnen se pitit Pègi ou ye, m te byen bezwen w pou m ka pale avè w. Epi m rele w la, m pa t menm konn si se ou menm. Bon, w pa t konn si se mwen epi w rele m? M gen dwa rele w. Men kounye a, gèlè sa yo di m yo se vre. Enben cheri, tout sa yo di yo se verite. Wè ou rele m la, ou mete m chita. Si w bon, si w gon bagay serye pou di m, di m ni vit pou m ale paske m byen prese, m gen afè m pral regle. M pa wè w ka rele m la pou vin mete m chita e bagay konsa w vin esplike m. Paske mwen menm m pa gen tan pou m fè epav. M gen pil bagay mwen pou m regle. M te bezwen w men poukisa? Etan done ke m konn Pègi se yon bon granmoun nan zòn nan. E l p ap janm di w te gon timoun nan zòn nan ki te derespekte l. Mwen aprann ou menm ou derespekte tout granmoun. Lè fini papa w mete w lekòl, se nan afè plezi w lage kò w. Men se mal w ap fè tèt ou cheri, ou timoun toujou. Gad on tenten mesye. E pou sa w rele m la pandansetan m byen prese m nan wout mwen m pral regle afè m pou sa w rele m ou vin mete m chita la. Talè m ka poze w on ti kesyon. Èske kòb lekòl papa m ap peye pou mwen yo se ou k ba li yo pou l peye yo pou mwen? Kòb yo fè w mal? Èske yo fè w mal? M ta renmen konnen si yo fè w mal. Antoulèka m prese, si w pa gen anyen pou di m ankò, di m pou m vire do m pou m al fè wout mwen. Oh oh! Gad on tenten. E timoun ou ye y ap pale avè w, w ap bay moun repons rèk sa yo? Kilè m te di w m te timoun? Mwen k te mete w chita m te di w sa? An, ou pa timoun? Non, fò m jwenn a papa w. M poko janm se, anverite w fè m sezi wi. Mesye ou konn sa k pase? M byen prese m nan wout mwen m pral regle afè m. M wè w rele m la, m panse se koze w ta pral koze avè m oubyen kèk nèg ki ta pral ban m ti plezi, m wè w rele m la e radote w vin radote. Chèche yon bagay ou fè tande. Oh oh! M poko janm sezi. Kounya pou sa ap di pou m te koze avè l. Oh oh! Sa manmi m kwè l ko kite pipi nan kabann. Ah Pègi pèdi l vre jan yo di m nan. Oh oh! Humm pa gen timoun ankò. Oh oh, sa w gen la w vin kanpe la? Met gason sou ou tande pou n ale. Ah Lala, wè, aprè m fin pran nouvèl sa, ou panse m ap gen kouraj pou m mache? Sa w gen ou p ap gen kouraj la? Yon fanm ki kite w, w ap jwenn yon lòt. E pa sèlman sa non Lala. M konprann ke Sterline kite m. Sa k pi fè m mal la, Se paske demwazèl la vin kote m, li di m oh Sterline pran mari l nan men l. M pa t panse bagay la te rive nan nivo sa. Ah ti gason ann ale tande m al fè manje m manje. Ah, ou mèt ale Lala. Kòman, kòman m mèt ale a? Ou mèt ale m ap vini. Ann ale tande. M di w mèt ale. Kòm ou, e ou k di m mèt ale, m prale wi. Pa ret nan lari a non sèlman. M ap vini, ou mèt ale. Alo cheri kòman w ye la? M anfòm wi cheri, e ou menm? Mwen anfòm wi. Ou gentan soti an? Mwen men nan wout m ye m ap vin jwenn ou wi. Wi cheri, m gentan soti wi. M ap tann ou anba pye lila a. Dakò cheri. Enben dakò cheri, m ap vini. Dakò. Ou konn sa w ap fè pou mwen, w ap jis fè m plezi, w ap kite demwazèl la epi kounye a pou nou ansanm. Oh Nayou, sa w di m la? Franchman, m pa kwè m ap ka fè sa non. An? A vle di la w ap refize m pou demwazèl lan? Kounye a ou bay demwazèl lan plis enpòtans pase m Peter? Antouka Nayou, m wè sèvis ke w ap mande m nan, m p ap ka fè l menm menm menm. Donk sa m bezwen nan men w, m espere ke lè w wè demwazèl lan yon pwochèn fwa, pou w pa fè sa w te fè a. Dakò? Bonjou Nayou. M pale w Peter. M pa konprann. Kòman w ap pase e an kouri w ap di m bonjou an? M pa vin fè pakèt tan ap pale ansanm avè w la non, paske se a mennaj mwen m pral kwaze la non. Ou sa m di w lan? Mennaj? Wi, sa w tande a wi. M pa okipe w tande Peter, ki mennaj sa w ap pale la? Dabò m konnen e mwen k mennaj ou, ou renmen m mwen renmen w tou. De ki mennaj w ap pale la? Sa w di m la e vre? M pa t janm konnen ou te mennaj mwen non, paske dat m t ap pale ansanm avè w ou pa t janm reponn mwen. Anfen Peter, m p ap okipe w. Bon m di w yon bagay, depi kilè w konn demwazèl sa? M wè w gentan ba l plis enpòtans pase m, kounye a la, devan demwazèl sa m pa gen valè devan l lan. Talè Nayou, se pou sa w rele m menm? Ou wè si e pou sa w rele m, di m pou m al fè wout mwen. Pase ou di m pa konnen, m te kwè yon lè m ap konnen l kanmenm. Bonjou Sterline, kòman w ye? Anfòm. Sterline, ou konnen m aprann yon nouvèl ki pa fè m byen ditou. Ki nouvèl li ye la a? E pa m aprann ou gen mennaj. Èske sa m tande a e vre? Oh, sa w te konprann? Yon senp ti tès m t ap pase w, w ap fè pil grimas ou. Sa w te konprann? Te panse m t ap ret tann ou? Men Sterline, m pa kwè sa te ka rive jiske la. Kòman? Ou te vle tande pale de mwen? E pa de kesyon m pa t vle tande pale de ou cheri. Donk, ou fè yon bagay ke m panse sa w te fè a ou pa t fè l pou nou kite. Ou te ènmi a tout fanmi m wi, poutèt bagay sa. Èske w twouve li te lojik tou pou jan w te vin sou mwen avèk pawòl sa yo? Poukisa w pa t reflechi avan w te fè sa w fè a? A bon? Pou e pa k ou te fè sou mwen, pou jan m renmen w, ou panse yon nouvèl konsa t ap ban m chans pou m reflechi? Ou ta pran fòm kò w? Oh! Antoulèka Sterline, m pa kwè sa t ap rive nan yon senp moman konsa, nan yon ti tan ki pa two long, pou w te gentan al jwenn yon lòt moun. Se vre? Wi. M pa kwè sa t ap rive. Paske, jan ke w te pwouve m ou renmen m, m panse ke menm lè nou te fè 1 an kite. Ou pa t ap janm kouri al pran yon lòt nèg cheri. Donk, m pa konnen nan ki nivo ke w rive ansanm avè l. Jodi an, mwen vin kote w pou frennen sou sa. Paske, mwen vle ke w toujou rete nan men m. Frennen sou kisa? Ou gen yon pwoblèm? Ou malad? Depi ou pa sou tè, pou m frennen. Ah, Sterline ou byen konprann sa m di an. Donk, mwen vle w kite mennaj ou an pou tounen avè m. Pou m kite mennaj mwen pou m tounen avè w? Ou konn sa k pase? Demaske w devan m nan tande. Mennaj mwen m ap tann la, paske dayè m pral soti avè l. Tanpri souple mwen frè m nan, deplase bò kote m nan. Dabò Peter, bon m di w yon bagay. Lè w t ap di m ou renmen m nan, e pa t kè m ou te bezwen? E pa ou pa t renmen m tout bon vre? Kòman m pa t renmen w tout bon vre a? Paske m te renmen w ki fè m te vin pale ansanm avè w. Men bon m di w yon bagay, depi sou jan m t ap pale ansanm avè w la, ou pa t janm wè m te renmen w alò e m te oblije kanpe pou m te di w mwen pou te wè m renmen w? E paske w pa jènjan. Men ou pa t janm pwouve m sa non. Renmen ou pa, ou pa t janm pwouve m sa. Kòman m pa t janm pwouve w sa? M t ap koze ansanm avè w, ou te renmen ansanm avè m ou fini. Kounye a ou rete la ou t ap fè m soufri epi w ap di oh ou te renmen m, ou te se, se Alò m te oblije kanpe pou m te di w m renmen w? Kisa ou te pwouve m lè m t ap pale ansanm avè w la? E tenten w t ap fè m fè? Ok Peter. Dabò, tout erè k pase yo e mwen k koz yo pase. Men anfèt, kounya ou konnen m renmen w. Jis kite demwazèl la pou nou ansanm. Dabò, on moun ou fèk kwaze ansanm avè, li gentan renmen ansanm avè w. M pa wè pou ki rezon w oblije ap imilye m pou li si m chwazi renmen avè w kounya non. E li menm sa m pral fè ansanm avè l? Pou m kite l pou m vin pran w? Vle di pou m kite l pou ou, pandansetan l gentan ofri m kè l. Machè, antre lakay ou al vide dlo sou tèt ou tande. Pase m remake tèt ou cho. Sterline, konnen w pwouve m ou pa t renmen m vre cheri. Apèn ou fèk kite ansanm avè m pou w gentan al pran yon lòt moun. Ou konnen tès sa w te fè m nan, se pou w te ka pran yon lòt moun? Non. M te fè w li pou m wè si w te renmen m, jan w t ap pwouve m ke w renmen m nan, pou sa m te fè l. Ebyen, ou konnen si se pou sa w te fè l, ou gen ledwa retounen ansanm avè m. Paske, ou pa ka kite yon moun nan moman, m ka konprann moman ke li pa t bon pou ou, paske mwen te repouse w, mwen t ap pale mal de ou. Moun sa, m panse se sou feblès ou l ap aji. Donk, se paske ou nan yon moman kote ke ou pa gen yon moun bò kote w. Moun nan tou pwofite pou l antre nan vi w. Men m pa rete kwè se ou aji avèk tout kè w vrèman. Paske m konnen moun ke w renmen an se mwen l ye. Pa kite okenn foli rantre w yon kote ke w pa t dwe antre. Oke, Sterline, siteplè, mwen priye w an gras cheri. Retounen ansanm avè m. M te ba w tan, m te ba w tout tan pou te retounen avè m. Se ou k pa t pwofite tan an ou t ap fè stupid. Kounye a m jwenn yon moun. E nòmal pou m fè vi m avè l. Ou rele sa jwenn yon moun cheri? Donk, m pa rete kwè se yon moun ou jwenn vre non. Paske moun ki ap satisfè w la nan tout moman se mwen menm li ye. Donk ou poko menm konnen moun sa daprè mwen. Paske ou apèn rankontre l. E ti tan w gen an, se mezi pou moun nan ta koutize w. Men ou gentan ouvri kè w ba li. Ou panse se yon bon desizyon? Silvouplè Solomon, fèmen bwat levanjil ou a nan zòrèy mwen tande, m pa ka tande anyen ankò la, ou di twòp pawòl la, m pa wè sa pawòl ou yo itil ou la. Mesye, konsa pou m pèdi Peter tout bon? Franchman, m poko janm ka kwè bagay sa. M pa kwè Peter renmen demwazèl sa tout bon vre. M ap deranje m kout ke kout pase fò m rekipere nèg la ankò. M pa ka kite nèg la ale konsa vre oh. Ebyen, ann ale non cheri. Talè, m pa konprann.